ou twouve ke se yon bon travay. Men, se pa yon konstitisyon k ap chanje yon peyi. E ke fòk yon konstitisyon aplike. Dènye konstitisyon e ke n te genyen an, e ke n genyen toujou an, e ke 1987 lan, youn nan repwòch moun ka fè, se ke l pa t janm aplike antyèman. Non-aplikasyon. E ke se sa ki fè ke ou vin. Kesyon se konstitisyon an, so, m pa bezwen rantre ladan l, se vrèman. M kwè ke gon travay apresyab ki fèt e ke yo te pran lapèn pou yo tande tout moun, e ke e a lenteryè e lan dyaspora a. Ah non, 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 e ke degradasyon e sur toute la ligne, e nou wè ke aktyèlman nou se yon peyi k ap batay se pou egzistans nou. Donk, se yon degradasyon e le mot du droit, trè souvan li pa reprezante anyen, se devan manch long e ke se tankou yo di l lan. Men, pa rapò avèk sitiyasyon sa ou apèn evoke an, manch long yo, men ou menm ou pran risk ke ou vini nan depatman Grandans. Men kòman sa te ye pou ou? Bon, se te trè fasil, okontrè, paske m te Okap e lè yon travay sur la Constitution. Donk, yo te transpòte m de Pòtoprens Okap. E lè m rive Okap, m di, a, e ke m pa pi enbesil e ke tout moun pou m tounen Pòtoprens. M pran avyon, m vin Okay, epi m monte lakay mwen.